Nou toujou nan Univel nan okazyon uityèm, alò, uityèm edisyon fwa gastwonomik yo. E nou sot pale avèk Edva Joseph ki se sekretè jeneral la. Aktyèlman la, nou avèk yon ansyen etidyan nan Univel e kounye la kapab ap fè djòb. Paske nou konnen nan peyi a, se konsa l ye. Se aprann pou kapab mete bagay nan pòch ou demen. Bonswa zanmi m, nou kontan pou nou avèk ou. Bonswa, se yon plezi pou mwen avèk Radyo Difizyon. E non pa mwen se Saint Just Marckens, e mwen se agwonòm de pwofesyon, ansyen etidyan e de la faculté d'agronomie et de développement local de l'université de Léogâne. Donk mwen vrèman kontan pou m avèk Radyo Difizyon epi pou m fè mesaj Univel la rive le plus loin que possible. Vwala, nou sot pale avèk sekretè la, men kounye a, etandone ke nou gen yon ansyen etidyan avèk nou, di nou non, ou te antre nan Univel, kòman sa ye anndan Univel? Alò, mwen te antre nan Univel, m fè pati premyè pwomosyon ki te antre nan Univel. E se te pou mwen yon grand dekouvèt. E kontrèman a sa anpil moun te konprann, ou oblije deplase lwen pou al chèche fòmasyon de kalite. Pou mwen se te yon grand dekouvèt lè m antre anndan Univel pou m te wè yon fòmasyon de osi wot kalite ke yon enstitisyon ofri nan rejyon dè Palm nan, men pli presizeman nan vil de Léogâne. Donk Univel aktyèlman ki konte 2 fakilte, fakilte syans ekonomik e jesyon e fakilte agwonomi an. Donk se vrèman yon fòmasyon de gran kalib ke li ofri. Donk se a eksperimante. Donk tout bachelye, tout elèv ki apèn fin fè filo ENS 4, donk se ankouraje pou kapab rejwenn enstitisyon sa a ki kouvri rejyon dè Palm nan e menm lòt rejyon toujou pou kapab vin pran le pain de l'instruction e atravè 2 fakilte sa yo men ki gen plizyè opsyon ladan l. Donk vrèman se a ankouraje paske kalite fòmasyon an li vrèman o tòp. Ok, alò etan done ke ou se yon ansyen etidyan, di nou non, ou sòti deja, m pa konnen, nèg ap travay kounya? Wi, efektivman, m sòti sa fè plizyè ane. Donk, mwen gen chans fè plizyè enstitisyon kòm agwonòm, kòm agwonòm, à titre d'agronome. E non sèlman m son anplwaye aktyèlman nan yon enstitisyon ke par mesure de précaution ke m pa di, men m osi m son antreprenè. M son antreprenè, donk, piske mwen fè fakilte agwonomi an, men avèk opsyon devlopman lokal e opsyon agwoekonomi e devlopman lokal. Donk, mwen gen chans gen background non sèlman pou m ofri konpetans mwen anndan enstitisyon yo, e osi enstitisyon ki gen a wè avèk òganizasyon non gouvènemantal yo, men osi pou mwen kapab mete sou pye pwòp antrepriz mwen ki ap fonksyone jiske la a yon rit ke mwen plizoumwen satisfè. Vwala. Kapab genyen plizyè jèn k ap gade nou la ki t ap bezwen yon kote pou l al etidye. Ba yo 2 rezon yon moun ta sipoze chwazi Univel. Ok, se yon trè bèl kesyon. Donk, premye rezon ke mwen estime ki kapab motive yon moun k ap chèche edikasyon aprè li fin fè filo, se yon edikasyon, se yon fòmasyon de wot kalite. Se yon fòmasyon de gran kalib. Sa se premye rezon ki kapab fè m ankouraje nenpòt elèv ki vle fè fakilte l nan youn nan 2 opsyon sa ke nou di yo la, yo kapab vini. Bon, dezyèm rezon an, se ke Univel ofri yon fòmasyon ki a yon kou ki vrèman abòdab. An depi de kalite fòmasyon an ki tòp, men li ofri yon fòmasyon ki trè abòdab an tèm de kou. Lè m di sa tou pa avantaj konparatif, ou gen posibilite pou jwenn menm kalite a e menm plis nan vil Leyogàn ou rejyon dè Palm nan, olye ou ale Pòtoprens, nou tout konn sa Pòtoprens vle di kounye a, donk plis kòb machin, ensekirite, peye kay, donk tout kou sa te ka genyen yo. Donk pou rezon sa yo, chwazi Univel pou mwen se chwa ki pli jidisye. Pa gen pwoblèm, nou te kontan genyen ou sou RDC Radio Diffusion Collinoise. Pòte w byen, pase bon aprèmidi. Enjoy ou nan fwa a. Ok, mèsi anpil. Se te yon plezi tou pou m te pataje avèk Radio Diffusion ti enfòmasyon sa yo e ke m espere avan lontan, donk n ap gen yon lòt edisyon ankò e ke n ap gen plis etidyan ki soti. Partout et ailleurs, vini anndan Univel. Mèsi zanmi m. Se te yon plezi. Dakò.